2 Korentyen 5 vèsè 17, kijan w t ap preche yon vèsè konsa? Donk, 2 Korentyen 5 vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, voici toutes choses anciennes sont devenues nouvelles. Donk, mwen menm, jan m t ap pataje vèsè sa, mwen t ap dekri l. Donk, sa mwen gen nan ide m, si yon moun te payen oubyen payèn, li ta vin asepte Jezi, li vin nouvèl lakay Bondye. Paske gen sa yo rele konvèti e repanti. Ou gen dwa antre anndan legliz, ou gen 50 an, ou gen 100 an, men Bondye pa rekonèt ou pa janm moun Bondye. Ou pa repanti vre, men ou just konvèti pou fè la resanblans. Donk, gen moun tou ki anndan legliz, yo vin chache yon maryaj, gen moun ki vin chache yon mari, yon madanm. Gen moun tou ki vin chache quelque chose très important. Men m ap di w yon sèl bagay, si w dakò pou sèvi Bondye, il faut que ou repanti de tout sa ki te nan mond lan, e kounya pou swiv liy Bondye. Paske se pa pou san rezon li di nan Apocalypse 20, le verset 15, li di quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Sa vle di si non w pa ekri nan liv de vi a, o dènye jou ou pap gen chans pou wè wayòm syèl la. Ann imajine ke de peyi ke n ap viv, nou deja nou yon lanfè deja, malgre moun nan gen gwo kapasite, l konn fè de gwo bagay, moun nan tewolojyen, moun nan fini lekòl, li pa ka jwenn travay, li pa ka fè anyen bon, gen menm kenbe manch long nan men yo. Donk, se sa peyi yo ofri yo. Men imajine w, w ap pase Matisan, bal nan tèt ou, w ap pase lavil, bal. Imajine w ke o dènye jou pou wè ou pral boule nan yon lanfè pou pi rèd etènèlman. E sa ki mal la, ou pap mouri, w ap ret la pou letan e letènite. Ou menm ki anndan legliz la pi di, l ap 100 fwa pi di pou moun ki anndan legliz. Ou menm ki anndan legliz, e gen pastè tou ki anndan legliz, gade k ap fè de voksal. Gen pastè ki anndan legliz Bondye pa rekonèt yo. Gen moun ki menm anndan legliz, se pa Bondye yo vin chache men se tit yo vin chache. W ap swiv Fondasyon Flexon zòn pa fè moun. Lage, lage, lage predikasyon. Paske, Bondye di konsa, li p ap vin chèche dè otorite, dè moun ki gran. Li p ap vin chèche moun, gade, ki ap fè de gwo bagay, moun tewolojyen, li p ap vin chèche pastè. Men Bondye di, o dènye jou, m ap vin chèche moun ki fè volonte m. Gon bagay mwen bezwen trè presize pou nou, Bondye di l ap vin chèche legliz. E sa k fè talè a mwen sot di, ou ka anndan legliz, men ou pa moun pa Bondye. Ou pa moun pa Bondye. Mwen menm, mwen ka legliz. Men ou menm, ou anndan legliz. Sa vle di, se mwen k ap akeyi w, paske mwen se legliz, ou menm ou anndan legliz. Men m ap di w, li t ap trè enpòtan pou legliz olye de anndan legliz. Paske w gen dwa anndan legliz, men se de pay ou ye. Se sa k fè Bondye di, kite livrè yo grandi pami pami ble yo. Sa vle di, ou gen dwa anndan legliz, men w pa moun pa Bondye. Men èske w dakò gade maten an pou pran, aswè a pou pran yon desizyon, pou di wi sètènman, apre tout krim mwen fè, apre tout vant sal mwen fè, mwen vle asepte Jezi. Se pa sèl lè w tiye yon moun ou peche. E pa sèl lè ou tiye yon moun ou peche. Gen de pawòl ou di moun, gen de pawòl k ap sot nan bouch ou li pa vyen de Dye. Gen anpil moun dèyè chè, èske w se yon nouvo kreyati deja? Èske gade non ekri nan liv de vi a deja? Non ekri nan liv de vi a deja? E l ta enpòtan pou non ta ekri nan liv de vi a deja. Paske w gen dwa pastè, ou gen dwa dyak, ou gen dwa dyakonès, ou pral nan lanfè ansanm avèk Bib anba bra w. Fon ti kanpe la. M beni.